va, monsieur? Ça va. Bonsoir. Salut, monsieur. Ça va? Ça va. Eskiz mwen si m pa te pran atansyon. Bèl kòmans. Serezman? Ebyen, jis wè m nan kay la. Yo te di sa. Al vin jwenn nou vit paske m gentan konnen sa w pral di a. Bon, ebyen, ok, dakò. Premyèman, la plupart de nèg la, yo tout se blofè. Yo pa gen madanm, yo pa gen pitit, yo pa gen anyen. Ou pa blofè, cheri. Jis m kanpe sou ou, se yon misyon enpòtan. Pa vre? Bon, m di w yon bagay, se m pou nou ye. Paske, pran nan kou sa yo deja, cheri. Bon, m di w, wè gwoup sa yo, ou pa bezwen enkyete w, cheri. Pran nan kou sa yo plizyè fwa. Ki kou? Nou pa janm gen madanm, nou pa janm gen pitit, nou toujou seliba. Men pa kont, depi w fè 1, 2, 3, pa vre? W ap mache avè m 1, yon jou, 2 jou, 3 jou, an aprè cheri, m ap wè kòmsi w ap avèk yon lòt fanm, o li ka konnen, li ka wè m konsa, o, mezanmi ban m mari m, ann ale. O waw. Non, non, non cheri, m pa de ce genre. Ban m ti bagay cheri. Mwen te kwè si m te gen madanm, m te gen pitit, so m pa t ap janm kanpe sou ou tou. Pa vre? Se paske m pa gen bagay sa yo jis. Pa rezon pou w ap. Dayè m pa tip de gason sa ke w panse. Tout gason pa menm. Ban m di w yon bagay cheri. Ou konnen ou gon bagay ou di ki vrèman touche m, o tout gason pa menm. E nan tout gason pa menm nan, chèche pou wè si w ka fè yon eksepsyon nan lavi w. Paske pou le moman la, ou ka kanpe byen serye, byen fre, ou gen madanm, ou gen pitit k ap tann ou lakay ou. Paske nou menm kòmsi, nou menm lapli, nou menm ayisyen yo menm se konsa n fonksyone menm. Nou mèt gen madanm, nou gen pitit lakay nou, o m seliba, m sesi, m sela, m patati, m patata. Epi sa k bèl la, n ap pran kòb la, n ap okipe yon lòt fi avè l, e pitit nou gen nan kay la, nou p ap menm jere l menm. Menm lekòl nou pa ka voye l. A kwa bon? Ban m di w ti bagay cheri. Ou wè si m te gen madanm, m te gen pitit, m t ap di w m jis gay, m jis vle w, ok? Ou t ap jis di m ou jis vle m pou sèks ou, pa vre? Yeah, men jis sa. M jis renmen w, m pa renmen w pou. Oh, fouti fout! Sa ki la bonè? Anfòm, kòman w ye cheri, anfòm? E pa, ya, e pa m tande tifi, e Celimène nan ansent pou 3 mwa papa? Ah, ou pa ka fè retire sa non papa. Yo, sa w ap di m la menm? Ah, monchè, bon konn bagay la deja monchè. Ou pa ka fè ou son yo te fè pitit ti mèmèn nan. Baz, m okipe la menm. Ou son yo te fè pitit ti mèmèn nan, ou son yo te fè pitit ti mèmèn nan retire. Eskize wi, silteplè, sa se serye la. Oh, men sa m t ap di w talè a. Chè, ou gen la avèk, ou pa wè figi misye pa gen pitit? Baz. Kòmsi w te konnen yo, baz. Yo, m okipe menn. Ban m yon ti pale. E pa okipe monchè. Si w pa marye y ap touye w wi. Y ap touye m? Wi. Celimène ap touye w wi. Yo, ou vin gate fim mwen la wi menn. E pa fini monchè, e nan vi w m ye monchè. Celimène ap touye w wi. 3 mwa, 3 mwa, e pa jwèt, e pa jwèt non. A monchè, oh. Eskize m cheri. Ki bò, ban m di w yon bagay, ki lè m te cheri w sa la menm? Non, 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 ou konn Celimène ap touye w. Ou pa panse sa? Wè, wè sa w fè m pèdi la baz. Mwen te monte chita se sèl m ap touye. Madanm nan ap blòk. Wè, wè sa w fè? Wè, wè, fè fanm nan ale. Non, fò l ale, fò l ale, fò l ale. Ou te blonm deja tou, ou te blonm deja. Paske m te blonm la. Yeah, yeah, ou te blonm, ou te blonm. Paske m te blonm la. Wi, m te di w menm m ap fè w pèdi, m ap fè w pèdi yon fanm menm, m te di w sa, m te sere kou sa wi. Wè baz, ou se volè mwen baz ou fè m pèdi. Wè pèdi anpil bagay menn. Kisa w pèdi a? Yon ti fanm? Yon ti fanm ou pèdi a? Baz, paske m te blonm la menm. Wi. M ap touye w. M ap touye w. Ou konn kijan m te fè? M ap touye w. Non monchè, e twa nou renmen Bondye. M ap touye w. E twa nou renmen Bondye, ou pa ka touye m. Ou pa ka touye m. Tonnè kraze asyèt ou ta asyèt manje ou pa ka touye m. Baz, wè si w te zanmi m, pa t ap fè m pèdi sa. A e kolonn nou ye monchè. Pale, pale, pa nan kolonn avè w pa. Ou wè fanm nan linèt nwa nan je l sa k pou di se pou avèg. Li pa avèg baz. Li pa avèg. A monchè. Gade, e la sa mwen ye wi. Depi fanm nan avèk linèt nan je l. Ban m di w yon bagay baz. Alò paske m te vle w. Wi. E si w chwazi menm pou di m. A men jan w wè w te renmen fanm sa mwen m te renmen pa m nan tou. Jan w te renmen fanm sa mwen m te renmen pa m nan tou. Ha! Ou santi m kon nan kè? Mèsi cheri. Pa gen pwoblèm, koukou, pa gen pwoblèm. A men koukou, mwen cheri sa. Men sa Men baz ou dwe m ale. Non, m pa di w, m pa bon, m pa prete kòb nan men w, monchè, kòman m ye la. Ou pa ki manje w retire nan bouch mwen la, baz? Diri a sòs pwa? Baz, m pral dòmi la, baz. Diri sòs pwa vyann boulèt? Tande, baz, m pral dòmi. Wè zan e vye zanmi m ye, baz, ou gentan vle m pap ka goumen avè w menm, men. Ou dwe m. Anfen, m ta di w dwe m tou. M wè m pa t gen anyen. Koukou, bon Jerry, sa monchè, sa wè. N ap nan lè. Sa wè. Baz, m pral dòmi, fanm sa pap. M pèdi youn, ou pèdi youn. M pral dòmi, fanm sa pap. Nou de pèdan. Nou de pèdan. Non monchè, pa ka fè sa monchè. Ale vit. Non, nou pa ka fè sa monchè. Baz, ale. Hein? Ale. Non. Mwen ke pa t ap vini. Ou konnen jan peyi a ye a. M te tèlman panse ke m te revwè w ankò. Paske yon sèl wè w pa t fè pou mwen. Pa se yon zanj konsa m te di, waw, yon sèl fwa m ta wè w, m t ap pase rèv mwen li ta posede w. Kòman yon kado, waw, pou mwen ansanm avè w fè yon sèl pase ti defi fè pou nou ini. M pa kwè gen de lanmou, gen de tankou nan mond lan. Pandan se tan w ap pale anpil konsa, m tèlman bezwen kòb, m pa ret kwè w ap ka reponn a sa non. Kòb? Wi. A di w gen pwoblèm? Wi, anpil pwoblèm menm. Cheri, men solisyon an. E mwen solisyon an. Vrèman? Oh, m pa gen pwoblèm lajan non. Bob Malo, Soja. M pa gen pwoblèm anyen. Oh, tout sa w bezwen m ap ba w. Wi. Oh, Ti Bibi. A kèl afè? Koze, oh, a bèl ti, e ti fanmi w? Ah non monchè, e mennaj mwen. Bon Ti Bibi, ou pa janm bay fanm kòb. Epi sa e mennaj ou? Ou pi gwo kòb ou bay fanm se 15 dola, 15 dola, 10 dola ou bay fanm. Mwen menm, kote w konnen m baz? Oh, Ti Bibi, pa fè sa mwen. Bon, tout jounen nou nan la, tout bò twotwa nan bèk la. Eh, gade. Mwen menm ou konnen an. Oh, yeah. Cheri, on wap ret ban mwen ti nan men, telefòn sa pa bon non. On vye po bagay ki nan pòch m cheri. Gade. Mayo sa e pou Angelo. Misye pa gen anyen sou li la pou li. Men, linèt sa e pou Michael. Men, sa e pou ti kouzen m nan. Bon. Mwen menm konnen w baz. Bon, talè. Bon, talè. Kòmsi e mache flannen sou katye a, fè tenten, prete bagay moun epi fè fanm wè w, oh wi se flannè, wi se sesi, se sela. Ah, kounya mwen, kounya mwen tande, kounya mwen. Ah, cheri, se fanm 15 dola, hein? 15 dola ka jere m? E sa misye mache di tout fanm li prete fanm 15 dola la, epi djè 15 dola li gen pou yo, 15 dola. Hein? Sorry. Se la nou la manje bega bò toto a wi. Bò ui. Ki bò? Ki bò? Oh! Lè sa mwen menm wi. Hein? Mwen menm fè bagay sa wi. Wi ti bibi. Mwen menm wi. Wi ti bibi. Tonnè kraze je m. Mwen map vanje avèw. Oh! Oh! Mwen menm wi. Wi. Mwen menm wi. Oh, kyèt menm, kyèt menm. Kyèt sa kyèt menm se vin dlo m la. Eksprè menm fè fanm nan ale menm. An eksprè w fè? Wi. Ata vwa m la.